Se avèk moun ki pase la menm non mesye ki pou ban w ti djòb. Ou wè bèl mayo sa la? Nancy fout mayo sa vin la. Èske Nancy konn bon bagay? Se. Sa sanble a mayo m nan tèt koupe. Oh. Sa pa ka pa mayo m nan non. Kyèt. Kwè Nancy ta bay misye mayo sa. Misye patnè Nancy li ye. Ok. Pa kontan Nancy. E Andy, e mwen gon bagay ki fèt la ki pa nòmal non. Ki sa l ye la patwon? Fò n jere sa papa. Yeah, fò n jere sa menm. Fò n jere sa papa. Papa, e bagay ak lòt la pral jere la menm. Madam. Wi, sa k genyen? E yon mayo mwen wè nan men lòt zanmi w lan y ap pase, kiyès ki te ba l mayo sa? Ou menm ki ba li l? M pa konnen non. Wi, mayo m nan, se mayo m nan li ye. Ou wè l nan men Jenny? Wi, wi, kòman l fè rive lòt bò a? Hein? Wi, mwen m pa konnen non patwon. Ban m esplikasyon. Bon, se ou k la, se zanmi w di jenòm nan ye. Patwon m toujou di w sa men m pap manyen afè moun, m pa janm konn manyen afè moun. Wi men, m wè mayo a nan men misye, kòman l fè rive sa m di mwen menm. Patwon, ban m esplikasyon. Fòk ou reflechi tou, konpayi a e pa sèl pou yon sèl moun li fèt non. Eskize nou kòmsi nou ka fè yon ti pale. Wi nou ka pale wi, men fè vit paske m pa gen tan a pèdi. Yo, m gon bagay pou m di w. Kòmsi jèn gason lakay ou, ou pa konn kiyès li ye? Fanmi patnè mari m jwenn nan lari, li pran l mete, men menm lè m gen dout sou li men m fè l konfyans. Men kisa k gen ankò? Ou fè l kisa? Konfyans. Sè wè, èske w wè lavi mesye? Yo, kon nou pa konn kijan misye ye papa. Ou pa konn sa misye ap mennen lakay ou an la non. Kòman? Sa n vle di m la? Ou konprann sa ka rive nèg la rive deyò a la, on nèg fè l kado. Non e mayo m li ye men nou pase montre m nan la. W ap chache pou Wi, m pa wè l. Paske ou zanmi a misye e ou gen aksè a antre anndan. Wi, patwon m di, jan m di w la. M pa konnen. Ou wè patnè, ou wè zanmi l lan, tout tan l ap vòlè bagay nan met nan valiz li an vin pot bay zanmi l lan deyò a menm. Ou pa t konn pati sa? Non. Men m twouve sa biza jan misye montre l inosan epi mari m tèlman fè l konfyans konsa sa nou di m la oh! Mèsi anpil, mèsi anpil. Nou sove, nou sove m. Misye yon vòlè misye ye. Misye yon vòlè l maledve. Yo, mwen menm konsèy m ba nou pa kenbe misye lòt bò a non. Misye wè l pran pòz li dou an, e pa vre non. Sak anba pye misye ou pa konn li, ou pa konn sa lap mennen lakay ou an la non. Di yon wè anndan la, ou pa konn sa lap mennen la. M te gentan gen yon ide sou pwen sa. Paske kilè sa, m gen yon telefòn ki disparèt lakay la. M gen yon televizyon ki disparèt. M pa ka konnen kiyès ki pran yo paske m te soti ak mari m vini vini m pa wè yo. Enben zanmi l lan l bay yo. Zanmi l lan l bay yo. Wè si w kwè manti m ap fè, misye gen yon valiz anndan, al gad nan valiz lan pou wè. Jodi a e dènye jou la, m ap tou mete l deyò. Mwen menm pral wè. Zanmi l lan. Pral di mari m sa. Mwen m pa la prèv mwen menm. Nèk fouye valiz lan. Tcheke pou wè. Bon m te gentan pale a zanmi l lan, y ap sanble bagay pou. Nou gen rezon nou sou pwen nou di a paske m te gentan gen yon ide sou sa. M te gentan sispèk sa. Kounye a la, m tou jwenn yon bon rezon, yon bon kòz pou m mete misye deyò. Paske m pa t vle kenbe l lakay mwen ankò. M pral tou di mari m mete l deyò. Mwen menm m p ap kenbe l ankò. Mèsi anpil. M ale wi, m ale wi. M ale wi ti mesye. Mèsi. Mwen rive, m rive la, m ap tou fout ti chen sa deyò jodi a. Sa vle di menm yon vye tele m gen la, li vòlè l, yon ansyen tele k pa menm bon menm m te ka ba li l. Si l te mande m li m t ap ba li l. Sa vle di sa pwouve m si l te ka dekole bon tele a l t ap dekole l. Mph misye s on gran vòlè l ye. Vòlè a may. Sa ki mal la, l ap plede l ap fè figi l di m ap fout li deyò jodi a. M pa nan tenten avè l. Cheri, yo sot ban m yon tripotay la. Sa k pase? Oh oh! Ki tripotay? An pasan, m pral tou fouye valiz misye. Selon sa yo di m, yo te wè misye t ap pote yon pakèt bagay sot anndan kay la al deyò a. M sot kwaze a de ti mesye la, sa yo di m, m tèlman sezi. Non, kounya, non, m pral deboure, m pral deboure valiz. M pral fouye, ok. Ou mèt al fouye, mwen, m pa konn pran afè moun non mwen menm. Ou mèt al fouye. Mwen menm, patwon, m pa pran anyen. Kot valiz ou an? M pa pran anyen. Ou wè valiz la? A, si sa madanm mwen an di a e vre. Men lòt menm ki ladan. M sot premye bagay m pran la, m sot fouye la. M pa pran anyen. M pa kwè. Non, sa yo di m nan m kwè ladan. Wè li? Wè telefòn te, wè? Ok, sa fè 2 telefòn m gen disparèt la. Ki moun nan madanm mwen t ap chache a? A pa nan valiz mwen ye non. Wè cheri? Wè, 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 wè. Wè bagay? Wè bagay? Nou pran afè nou la. Gade kòman misye te vòlè mesye. Konsa w vòlè la, konsa w pa bon la. Wè sa m t ap di w la? M te gen rezon sou pwen sa. Madanm mwen gen rezon. Wi, m te gen rezon. Wè lè m te konn di w misye sanble avèk yon ti vòlè a? Wè lè m te di w se li ki te konn ap pran bagay yo? Wè lè m te konn di w sa? Cheri, cheri, ah. Sa k pase menm? Ah, ann di, non, se konsa, nou pa ka kenbe w isi a, non, ann di. Ou oblije ale. Pa pase nou pa dakò pou moun ap fè jan de bagay sa yo isi a. Èske w te konn pwovèb sa k te di lè pwason fè dlo konfyans epi se dlo ankò ki kuit pwason? Ou sonje pwovèb sa? Ou oblije ale, ann di ale. Wè, wè, wè kisa, wè moun ou te fè konfyans lan, wè kisa l fè kounya? Wè kisa l fè? Wè, wè kantite bagay li pran anndan an? Ok, ok. Ban m wè, mete. Nèg la menn. Shit! Siman sa e valiz misye a m bliye. Sa e koulè sa m sonje m te wè nan do misye. M pral jere sa byen rapid cheri. Sa ka pase cheri. Oh, m pa sipoze al a telefòn nan non menn. Telefòn nan ka plis pyeje misye. Ok cheri.